Castro, la formation Vitesse, Vitesse ki se yon jèn fòmasyon mizikal ki baze isi a Port-de-Paix, madam, mesye. An palan de vitès, se enfòmasyon n k ap ban nou de Vitesse, se Vitesse genyen 2 mizik ki ta sipoze soti deja, e mizik sa yo jiskaprezan yo poko kapab, jiskaprezan mizik sa yo poko kapab soti. Kisa ki pèmèt ke 2 mizik sa yo pa soti? Paske n konnen kòb peye deja, e mesye yo prè, yo travay, se 2 bèl mizik ke m tande deja. Ok, m ban nou garanti sa yo, yo bokou pli bèl ke premye mizik ki se Lanmou long distans ke Vitesse li menm ke l te sòti deja avèk Maestro Chippy. Vitesse se nan Latòti, bal lan, nèg yo pa jwe. Ok, ayè swa nèg yo te nan zile Latòti, men nèg yo pa jwe. Depozit te fèt, tout bagay te fèt, men lè nèg yo rive lòt bò a, pa gen enstriman. Ok? Nèg yo rive anndan, yo jwenn anndan vid, pa gen enstriman, djaz lan li menm, li pa ka jwe. Sa se pou la formation Vitesse. Ok? Selon sa nèg yo eksplike, lè Vitesse debake, anndan l te trè ta dan la sware, e nèg yo tou pa t konnen bal lan, se t yon bal ki nèg yo te planifye. E pwomotè ki t ap fè bal lan te sipoze fè l avèk Kadilak. Selon pwomotè an, misye gen 4000 dola, bon dola vèt, nan men ekip Kadilak lan pou te vin jwe pwogram sa nan zile Latòti, men Kadilak eksplike, ekip Kadilak lan, nèg yo eksplike pou di ke via tranbleman de tè, e peyi an, yo deklare eta dijans nan peyi an, nèg yo pa vle pran risk, epi tou via sa fanatik yo pral di, e piblik lan pral di, via tranbleman de tè, epi nèg yo monte stage kanmenm y al jwe, e pou evite, m te ka di, eskive tout jan de kritik sa yo, nèg yo deside, e yo fon kanpe sou tout aktivite ke yo te gen. E bal sa ki te sipoze fèt avèk Kadilak, ebyen, pwogram sa ki te sipoze fèt avèk Kadilak, Kadilak pa vini, rapid nèg yo fè apèl avèk Vitesse. Lè Vitesse rive, e ekip ki te sipoze bay son, ki te sipoze bay pwomotè an son pou pwogram nan fèt lan, ta sanble se yon ekip ki genyen, ki se yon djaz, ok, se yon djaz ki genyen materyèl, ki gen son, ki t ap lwe nèg yo son. Ebyen, lè nèg yo rive, yo tcheke nèg yo, yo tcheke ekip lan pou ba yo materyèl pou djaz lan, pou bal lan fèt. Nèg yo di negatif, yo di, bon, nou konn kòman sistèm andeyò an ye, bon, eskize m, ekspresyon, lè m pale de andeyò an, se yon fason de pale. Nèg yo di, yo menm yo la, yo gen djaz, epi n al chèche djaz Pòdepè, yo p ap bay materyèl. E yo di, pou bal lan fèt, ke se yo menm ki jwe. Ke yo menm ki jwe, sinon, yo p ap bay son. E pou yo bay son an, san se pa yo menm ki jwe, y ap ba yo 2000 dola vèt pou yo bay enstriman. Bon, pwomotè an pa t gen lechwa, li bay nèg yo 4000 dola ayisyen, li rive nan 5000 dola ayisyen pou nèg yo te, pa menm yon bon sistèm, pa menm yon bon sistèm de sonorizasyon ka son non djaz vrèman. Men, e pou sove sware an, misye t ap fè yon estrateji, t ap fè yon sakrifis, li t ap fè bal lan avèk sistèm sa yo genyen an. Ebyen, nèg yo di negatif, e yo gen djaz tou, yo p ap bay enstriman yo pou fè lòt bal. Yo menm tou, yo gen djaz, yo p ap bay. Ok? Ebyen, sware an pa rive fèt, e nan maten, Vitesse oblije retounen lakay yo san yo pa jwe. Men, te gen depozit ki te bay, èske m ka bay chif lan? Konbyen kòb yo te bay nèg yo? M pa oblije bay li. M pa oblije bay li, Brutus. Non, Brutus di m pa oblije bay konbyen kòb depozit lan te ye. Men nèg yo pa jwe, men nèg yo tounen avèk bagay nan men yo. Te gen yon bèl kach nan men yo. E kòb depozit, e lè yo te fin jwe pou yo te ba yo rès lan. E bon, malerezman, aktivite an, pwogram nan, li pa rive fèt, madam, mesye. Sa se te pou la fòmasyon Vitesse nan zile Latòti, madam, mesye. Si nou apèn konekte, nou sou Radio Excel Inter, nou sou medya tout kote, nou sou Fake Mix Top Antèn. N ap raple jodi an se twazyèm sòti Top Antèn pou semèn nan, paske jodi an se mèkredi. Sila yo ki apèn rejwenn nou, premye bagay pou n fè, ok, premye bagay pou n fè an se lè n moute nou pataje live la. Nou ap raple nou pi gwo kòmanditè an, pi gwo sponsò Fake Mix Top Antèn, emisyon sa a se nou menm ki anba live la. Te genyen la fòmasyon Kazi Mizik. Kazi Mizik te sipoze nan Pò Latrèl. Lakoma Pò, non, Remon, ou quelque chose comme ça. Nèg yo te sipoze Remon. Djaz lan te deplase, efektivman. La n ap pale de Kazi Mizik. Ok? E djaz lan te deplase, nan deplèz a fanatik e Kazi, djaz lan te deplase. Chantè prensipal djaz lan, li pa t deplase avèk djaz lan e nèg yo jwe sware an san Davens Bèl Devan. Se konsa mesye an rele, Davens Bèl Devan. Sware an li fèt san Davens Bèl Devan. Li fèt avèk lòt flannè a, n ap pale de Ti James. N ap pale de James, e sware an fèt avèk James tou senpleman. E Davens li menm, li pa t rive prezan nan sware sa a. Rezon yo, èske m oblije bay rezon ki fè misye pa t prezan? M ta sipoze rele misye avan oubyen rele ekip lan. Men selon enfòmasyon yo, gon bagay nan djaz isi, m ap raple nou gon chantè ki kite yon djaz pou sa. Lè djaz lan pral jwe, n ap pale de lè Son John te nan Rebèl, pwoblèm sa l te poze. Lè djaz lan pral jwe, chantè yo yo menm, nou konnen le pli souvan nèg yo, m oblije di sa tou. Bon, se sa la reyalite. Kòm l'a si bien dit l'ex-président pwovizwa la, n ap pale de Jocelerme Privert. Lè nèg yo pral jwe, reyalite an se kisa l ye? Lè yo pral jwe, majorite djaz yo, lè yo pral jwe, se nan pikòp ke nèg yo al jwe. Pikòp. Ok, yon pikòp. Gen plas devan ka pran, ki gen chofè a, li ka pran 2 moun. 2 moun bò kote l, epi gen pikòp menm se yon moun li ka pran. Epi tout nèg yo dèyè. Sa opoze souvan nan djaz. E chantè yo, nèg yo toujou, yo tyen aske lè djaz lan ap deplase, lè djaz lan pral jwe, fòk yo byen vwayaje, fòk yo parèt byen fre, paske se yo ki imaj djaz la. Bon, m eseye konprann sa. Sa l prezante deja nan vil lan e li poze pwoblèm anndan djaz. Enben, nan sware sa a, Davens, Enfòmasyon sa a, bon, m ap ban nou l, e rezon ki pèmèt ke misye ta sanble pa al jwe sware an, misye te vle, etanke chantè, se devan pou l chita. Ki nòmal. M konprann li. Misye di devan pou l chita, epi majorite nan nèg yo di negatif, e nou tout se atis, brother. Si w te parèt avan ou chita, pèsòn p ap leve w pou di w pase dèyè, men si yon nèg gentan monte devan an, epi ou pa ka di pou nèg la desann pou l al chita dèyè, epi ou menm pou chita devan, nan ti espas ki gen ti frez lan, kote ou p ap pran pousyè a, epi pou djaz lan byen vwayaje, epi tout nèg bake dèyè an tankou, m pa vle di tankou kabrit, m wè m respekte nou, m pa di sa. Si nou di l, li nan panse nou, men pa mwen menm ki di l. Ok? Pou rezon sa a, nèg yo, diskisyon pete, misye di, bon, li pa prale. Misye pa jwe sware an. E ta sanble yo pran sanksyon kont misye. E jodi an, djaz lan an deplasman ankò. Èske Davens ap deplase avèk Kazi Mizik? Ok. Èske Davens ap deplase avèk Kazi Mizik pou jodi an, jiskaprezan, nou pa genyen detay sa, èske misye ap jwe avèk Kazi Mizik pou jodi an. Lòt enfòmasyon nou ka pataje avèk nou ankò, se konsènan la fòmasyon Rebèl. Èske m oblije fè l? M oblije di tou sa, ban nou tout enfòmasyon sa yo de djaz. Bon, nou konnen, djaz ki nan depatman Nòdwès lan, gen de bagay, m panse ke si n ap pale de klas, si n ap pale de disip, si n ap pale de ekip, se de bagay ke nou tande deja. Men sa m ap di nou la, se de bagay ke, e mwen k pou di nou yo, kiyès k ap di nou yo? Ok? Ou menm ki se moun ki branche mizik nan depatman Nòdwès lan, jan fòmasyon mizikal yo, m panse ke tout detay yo se la pou konnen. Nou pral fè yon ti pale de ekip, postè ekip lan ki sòti, men ann rete toujou nan depatman Nòdwès lan avèk la fòmasyon Rebèl. Rebèl nou konnen se yon jèn fòmasyon mizikal ki baze nan Nòdwès, vil Pòdepè pli presizeman. Dan se premye tan, nèg yo te solid number one, e jodi an yo se Rebèl. Nou sonje tout istwa yo avèk Dawood, Maestro Dawood, avèk Son John Bon 18, ki te vin kite pou antre e te fè yon ti pasaj nan Kazi Mizik, antre nan Kap Ayisyen avèk Fidèl de Maestro Junior. Jodi an, ta sanble misye pa nan Fidèl la ankò, se kòman, Top Konpa Sen Lwi di Nò. Wè, m di ta sanble, misye ap jwe avèk Top Konpa e ta sanble gen ti pwoblèm antre San John Bon 18 e lekip de Fidèl nan Kap Ayisyen e jodi an, misye ap jwe avèk Top Konpa nan Sen Lwi di Nò ki sot selebre anivèsè l tou resaman. Ok. Anndan Rebèl gen pwoblèm, gen, m te kapab di, Gon remaniman ki fèt anndan djaz lan, nèg yo voye plizyè mizisyen ale. Lè n di voye ale, yo pa voye yo ale paske nèg yo pa gen kapasite oubyen paske yo pa konvenkan oubyen paske yo pa konvenk ekip rebèl la. Ok? Ta sanble, via egzijans ke nèg sa yo fè ekip lan, ekip djaz lan, Staff k ap jere djaz la, nèg yo estime ke nèg sa yo kou an twòp pou yo, yo deside mete nèg sa yo kanpe. An palan de mete nèg sa yo kanpe, n ap pale de Keby kòm manm fondatè. Li ret a Keby pou l konfime sa pou nou, èske efektivman li fè pati de lis mizisyen ki ta pa fè pati de rebèl la ankò. Ok. Keby kòm tanbourinè, Keby se manm fondatè. E dènye, e nèg ki gen plis tan anndan djaz lan, aprè divizyon ki te vin genyen antre Dawood, lè Dawood deside al fè yon lòt djaz, Keby di l p ap fè yon pa, l ap rete la avèk, l ap rete solid. Wè, l ap rete solidè, solid avèk lekip de Rebèl. N ap pale de, avèk prezidan, n ap pale de Yvain. Misye di l p ap fè yon pa kite yon pa nago, l ap rete la. Kòm manm fondatè, n ap pale de Keby. Keby ta sanble nan lis sa a tou. Fò w mete Keby kanpe. Lè yo bezwen Keby, y ap rele l. Dezyèm moun yo mete kanpe, n ap pale de batè an. Batè se Tidò. Misye se frè Dò. Dò nou konnen ki te konn jwe nan Spak Mizik. Misye te nan emisyon. E misye fè plizyè djaz nan vil lan. Dò, bèl bagèt, bon batè. Ti frè misye an tou, bèl bagèt, bon batè, n ap pale de Dò. E kòm batè, yo deside mete Dò kanpe. Dò, misye ap viv Gonayiv, Gwo Mòn. Lè pou misye antre, se toujou yon pwoblèm. Misye pa ka antre pou l repete. E misye poze pwoblèm. Nèg yo fè yon ti mete misye kanpe. N ap pale de Dò. Epi genyen Gongis lan, misye se nèg Lapwent dè Palmis. E misye te nan djaz lan lontan tou, misye gen bon ti tan. Aprè Keby se nèg ki gen plis tan nan djaz lan, ok. Men vrèman m pa sonje non misye. Se sa k pwoblèm nan, m pa sonje non misye. Men misye se yon bèl mizisyen. Deside mete misye kanpe. Epi m pale nou de Keby, m pale nou de Dò kòm batè, Keby kòm tanbourinè. Epi m pale nou de Gongis lan. Katriyèm moun nan se Erickson, Erickson Bass. Èske Erickson te nan djaz lan tou? M konnen Erickson, misye jwe avèk Nostalgie Number One de Jean Rabel. E misye fè gig avèk Rebel. M pa ta dwe mete Erickson nan lis sa paske Erickson pa t janm manm djaz lan. Paske Erickson t ap fè yon djòb avèk nèg yo. E Erickson te fè nèg yo dè egzijans pou l anndan Rebel, gon ansanm de kondisyon pou reyini. E nèg yo estime ke sa Erickson mande yo, li nètman parèt kaziman enposib. Yo pa ka kontinye avèk avanti Erickson nan. Erickson se yonn nan nèg ki, disi lè pwochèn, n ap wè lè djaz ap jwe, ki p ap jwe avèk la fòmasyon Rebèl. Rebèl, jan m sot di an, se yon jèn fòmasyon mizikal ki baze isi a Port-de-Paix, madam, mesye. Se ansanm de mizisyen sa yo, definitivman, lè m te ka di lis lan, l ap sòti de fason ofisyèl, nèg sa yo, n ap wè yon nòt k ap sòti pou di nèg sa yo pa fè pati de djaz la ankò. Kapab toujou gon antant epi nèg yo kenbe misye, yo kenbe nèg sa yo, men nan moman ke m ap pale avè nou an, nèg sa yo pa fè pati de Rebèl. Nan deplèz a fanatik Rebèl, ou manadjè an, tout ekip Rebèl la, se toutfwa nèg yo vin jwenn yon antant pou di ke nou te di nèg yo kite oubyen yo te voye yo ale, men yo still nan djaz. Nan moman m ap pale avè nou an, nèg yo ap tcheke mizisyen. Nèg yo tcheke mizisyen anndan vitès. Anndan vitès, nou konnen genyen Ti Blan kòm gongis e dezyèm kibòdis djaz lan, Ti Blan, bon non misye se, Ti Blan toujou ap tande emisyon an la. Misye toujou, toujou abò emisyon sa. E misye ap travay, li toujou ap tande emisyon sa. Misye se dezyèm kibòdis lan. Epi, misye jwe gong osi. Rebèl tcheke misye deja. Selon Ti Blan, e pa Ti Blan ki di m, ok, men si cela n'était pas, je ne vous l'aurais dit, kòm m toujou di sa, ok. Ti Blan pa dakò pou l entegre. Li vle fè gig, fè yon djòb avèk nèg yo. Lè nèg yo ap jwe, yo kapab rele l pou l jwe avèk yo. Men kòmsi fè de li manm djaz lan, Ti Blan pa dakò. M konprann Ti Blan tou. Ti Blan, misye se manm Vitès. Li pa vle angaje l avèk okenn lòt djaz. Misye tyen aske li ka fè gig avèk nèg yo. Lè nèg yo bezwen, y ap rele l. Men entegre djaz lan de fason definitiv kòm pou yo di se li manm djaz, li pa misye pa fin wè l twò byen, misye pa twò enterese. M panse ke se ansanm de mizisyen sa yo ke nèg yo tcheke pou ranplase ansanm de lòt mizisyen ke yo voye ale yo. Disi lè pwochèn m ap ban nou non lòt mizisyen, batè, basis, epi gongis, gongis lan deja m di nou e ti blan. E Kerby, bon Kerby li nan 2 djaz. Ti Kerby, nou konn Kerby? Wè. Kerby ki fè prèske tout djaz yo nan vil la. E misye k ap jwe avèk, kòman djaz sa rele? Djaz sa ap fè retou l samdi k ap vini la. Demen si Dye vle m ta sipoze gen yo nan emisyon sa. Malerezman m pa sonje non djaz la, oke. E Kerby ki jwe avèk nèg yo, epi Kerby k ap jwe avèk Rebel osi. Misye nan 2 djaz. Enfòmasyon konsènan lòt djaz, nou ka pale nou de modèl djaz. Nou sonje m te ban nou enfòmasyon de modèl djaz, e modèl djaz, te gen bri ki te fè konnen ke Enel li ta pral entegre djaz lan. Ebyen, definitivman, bagay yo pa fèt jan pou yo te fèt lan, Enel pa nan djaz lan. Nèg yo voye kèlke lòt mizisyen ale, sa m te di deja bò isi a, men jodi a yo konfime l. Epi jodi a, yo ranplase Nèva kòm gitaris, yo ranplase Nèva pa Kanje. Kanje se yon jèn de 19 an a 18, 19 an. E misye se nèg Senlwi Dinò, misye te konn jwe avèk Groove la de Senlwi Dinò kòm gitaris. Ebyen jodi a se misye k ap jwe avèk la fòmasyon Modèl Jazz ki gen katye jeneral li ki Kabarè, men n kapab di Modèl Jazz se djaz Pòdepè.